Prezève sekirite gran pèsonalite piblik yo, tankou pèsonalite politik, pèsonalite ki nan mond antreprenarya, ou selebrite yo oubyen de pèsonaj a grand ekspozisyon medyatik, se yon bagay enpòtan. Donk se pa yon sipriz si n wè milyadè yo ap enjekte de sòm astwonomik nan divès mwayen de sekirite de tout fòm ki pa koute ti kras lajan. Ebyen enstale w nan videyo jodi an m pote pou yon lis milyadè ki pa pè envesti plis kòb pou prezève sekirite yo ak sekirite fanmi yo. Installez-vous, c'est parti! Eric Schmidt se yon òm dafè ameriken e enjenyè an lojisyèl, koni paske l te PDG Google pandan 10 an. Answit, li te direktè egzekitif konsèy administrasyon an pandan 4 an. Li te vin okipe pòs prezidan egzekitif d'Alphabet de 2017 a 2020. Li gen yon fòtin ki estime a 21,5 milya de dola. Lè li te o sèvis de Google an 2017, Google te konn depanse 276,353 dola pou te ka ba l sekirite. Warren Buffett se yon envestisè an bous e fondatè sosyete sa ki se Berkshire Hathaway. Li gen yon fòtin ki estime a 108,1 milya de dola. Li depanse plis ke 375 mil dola pou l pran bon jan mezi sekirite a domisil e mache avè l swit ak yon tantativ kanbriyolaj ki te fèt lakay li. Timothy Cook alyas Tim Cook se yon enjenyè e chèf dantrepриz ameriken. Li te gen chans pou l PDG grand sosyete Apple. Egalman li te chèf deksplwatasyon Apple sou ko-fondatè a Steve Jobs. Fòtin pèsonèl li estime a 1,3 milya de dola. An 2019, Apple te depanse 457 mil dola pou sekirite prive l, avèk enstalasyon de yon sèvè proxy. Dara se yon òm dafè irano-ameriken ki se direktè jeneral Uber, yon sosyete ki ap eksplwate aplikasyon mobil ki mete an kontak itilizatè yo avèk de chofè ki fè sèvis transpò. Li te PDG Expedia Group, ki se yon sosyete ki eksplwate ajans de vwayaj yo. Li depanse an mwayèn 596,500 dola an matyè de sekirite pèsonèl li. Sundar Pichai se yon òm dafè ameriken e PDG Google depi 10 out 2015. Swit a restriktirasyon Google e kreyasyon nouvèl sosyete Alphabet la, li te vin nome direktè sosyete sa le 4 desanm 2019. Google te depanse 1,2 milyon de dola pou ba l yon bon sekirite an 2018. Sa te reprezante 2 fwa prim finansyè li pou ane 2017 la. Jeff Bezos ki se yon antreprenè ameriken, endistriyèl, e aktyèlman ki se moun ki pi rich nan mond lan. Aksyonè prensipal e PDG Amazon nan depanse 1,5 milyon de dola pou garanti sekirite l. Larry Ellison, kofondatè firm Oracle lan, milyadè ameriken sa tou depanse anviwon 1,6 milyon de dola pou garanti sekirite l. Sheryl Sandberg fèt Washington, li se yon fanm dafè e feminist amerikèn. Li te vis prezidant vant e operasyon entènasyonal an liy anndan Google. Men kounya li se direktris an sèvis dè operasyon kay Facebook. Sheryl Sandberg pa neglije kesyon sekirite pèsonèl li, e pou sa, li depanse 3,6 milyon dola. Mark Zuckerberg tou li menm se yon moun ki trè koni. Li se yon enfòmatisyen, fondatè Facebook e yon rich chèf dantrepriz. Sekirite done rezo sosyal la gen yon valè inestimab. De mèm pou sekirite pèsonèl chèf antrepriz la. Li depanse 23 milyon dola pou asire sekirite l ak sekirite fanmi l. E ou menm, konbyen kòb ou t ap prè pou depanse pou sekirite w si w te youn nan milyadè ki pi rich nan mond lan? Kite repons ou nan espas kòmantè la. Se ap yon plezi pou m li yo e pou m fè repons. Si w renmen jan de videyo sa yo, like, pataje e abòne avèk chanèl la. E la n ap tou di w tchaw tchaw, bye bye, a la pwochèn.